guys, byenveni. Jodi a nan yon lòt videyo ke mwen fè pou nou. Mwen di nou bonjou oubyen bonswa, sa depan de kote nou ye. Jodi a kòm nou deja wè, mwen pral fè quinoa salad pou nou. Mwen pa konn kijan yo di quinoa an kreyòl, men se konsa mwen konnen. So, mwen te sèvi avèk yon kòp quinoa, yon ti gode quinoa. Si ou mete yon ti gode quinoa, w ap bezwen 2 gode dlo. Ok, mwen panse ke lè m te jwenn enfòmasyon an, mwen panse ke non, dlo a p ap ase, bagay sa yo, but believe me, it was good because pa m nan te arive fè yon ti twò kwit, paske mwen te vle pou quinoa a twò kwit, but li te arive twò kwit. So, jan ke nou te wè, mwen te lave quinoa e mwen mete li nan bouyi pou like 15 minit, not more than 15 minit. Pa mwen an te yon ti jan twò kwit paske mwen te kite l pou plis ke 15 minit. Quinoa pa sipoze kole nan kiyè a, but pa m nan te kole. Ok, so kounye a sa ke m ap fè, mwen, kòm nou deja wè, mwen ap koupe vegetable yo ke m ap bezwen pou quinoa. So, mwen koupe zonyon, mwen koupe pwavwon, e mwen te koupe tomat, ok? And I'm also gonna use parsley. M ap itilize pèsi tou. M ap itilize 2 grenn lay, ok? M ap koupe pèsi an byen fen, jan nou pral wè. E lay pa mwen an, m ap kraze li nan garlic press. Si w pa gen yon garlic press, ou kapab pile lay lan, oubyen ou kapab tchake li byen fen fen avèk kouto an. So, ann swiv sa ke m ap fè. Dakò? E m ap pwofite pran tan sa a pou m di nou ke mèsi pou sipò nou, mèsi dèske nou gade videyo yo e dèske nou abòne a chanèl la, dakò? Kounye a, sa ke mwen pral fè, mwen pral fè yon vinaigrette pou mwen, pou salad la, ok? Mwen pral fè yon dressing pou salad la. Si w genyen lemon, itilize lemon instead of lime. Sitwon ki jòn nan, si w genyen li, itilize li pito. Mwen menm, mwen te itilize sitwon vè lan paske se li m te gen lakay lan. E mwen te fen, so mwen te just bezwen fè yon bagay pou mwen te manje. Dakò? So, ann swiv sa ke m ap fè. Kijan m ap fè vinegè an. Ok guys, kounye a sa ke m ap ajoute nan dressing nan, se ten ou, it's optional. Ou ka ajoute l, ou ka pa ajoute l. Like, oubyen si w gen lòt herbs, ou ka ajoute kenenpòt lòt herbs ou gen, pa egzanp, bazilik, kijan yo di bazilik isi? Yeah, pa egzanp, bazilik, any other herbs ke ou vle ajoute, ou ka ajoute. E mwen menm, mwen pa ajoute yon ti, mwen ajoute poud lay ankò nan dressing nan, mwen ajoute magi, mwen ajoute pwav e yon ti paprika. Mwen ajoute yon ti cayenne pepper tou piti, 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 just so li te ka gen yon ti hint piman, but it was very light. So, e mwen sèvi avèk lwil oliv. Lwil oliv pi an sante pou ou. Men si w pa gen lwil oliv, ou ka itilize yon lòt lwil vegetable. So, ou ka itilize lòt lwil. E fè si ke li gen bon ti sèl, paske menm ke mwen te bouyi quinoa avèk sèl, mwen pa t bouyi l avèk anpil sèl, paske mwen t ap mete sèl nan dressing nan tou. So, kounye a sa ke n ap fè, quinoa mwen prèske kwit. Mwen pral pran quinoa a, then pou mwen kapab mete li nan dress. Ok guys, so lè m fin ajoute quinoa, Si w gen tan, ou kapab kite kinwa pa w la frèt, but mwen menm mwen te ajoute li right away lè l te sot nan dife. Ok, so sa ke m ap fè, m ap just ajoute vegetable yo ke mwen te deja rache avèk m ap ajoute epina ki se spinach. E m ap pran tan sa a pou m di nou ke mèsi dèske nou te la avèk mwen nan kwizin lakay nou. Mèsi pou tan nou, pou sipò nou. E sa se fen videyo a. Pa bliye pou nou abòne, pou nou like and comment. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. À la prochaine. Thank you so much. And guys, please fè m konnen lè nou eseye kinwa, si ke nou renmen l, kijan l te ye. E make sure ke ou goute sèl la, èske ou renmen kinwa nan gou w. Ou ka toujou ajoute lòt bagay ou vle, fè li nan fason pa w, nan gou pa w. Mwen menm li te vrèman gou e mwen te vrèman enjoy kinwa. Again, thank you. See you guys in another video. Okay? Love you guys.